Bonswa pastè, nou se Isla Duracin, nou se SMS Production CLG. E bon, pou nou menm nou vrèman apresye aktivite sa. Men nou gen 3 kesyon n ap poze. E kisa k pouse w pou pran inisyativ sa? E aktivite sa? Kisa k pouse w pou pran deja aktivite sa? Bonswa Fresna e bonswa tout radyo SMS Production. SMS Production e ki t ap desèvi nou depi maten. Se yon plezi. E kesyon an di kisa k pouse nou a pran yon tèl inisyativ? Se apati de sitiyasyon Ayiti ap viv nan moman ke yo parèt yon ti jan difisil e enposib. Epi zye m te wè yon ansanm de timoun ki vilnerab, ki te parèt yon ti jan danje pou kominotè la. M panse ke si pa gen moun ki te fè yon bagay pou ke yo, demen si Dye ve, sa te ka pi mal. E se apati de timoun sa yo m te wè ki vilnerab ki pèmèt ke m te panse jisteman e ateri avèk yon tèl inisyativ jodi a. Èske se yon aktivite k ap fèt chak ane oubyen chak lè vèy drapo a? Mwen pa fè yon aktivite pou drapo. Mwen fè yon aktivite jodi a 17 me nan lespri pou m ofri piblik la travay mwen t ap fè an sekrè. Paske yo t ap fòme an apate, mentnan pèsòn moun pa t konnen yo. Mwen chwazi 17 me nan fèt ke 18 me p ap gen fèt drapo e m itilize menm moman mwen menm pou ke m te fè prezantasyon timoun yo pou ke yo kapab la. Si sa rive ke dan lèzot ane k ap vini, yo ka soti 18 me, p ap gen pwoblèm, men se pa t inisyativ la. Inisyativ la se te ofri timoun sa yo ke nou ramase pou nou fòme pou demen si Dye ve pou sosyete a kapab genyen moun de kalite, de pwa e de vizyon ladan l. Ok, dakò. Èske pa gen lòt legliz tou ki antre inisyativ la? Èske ou tou pa t vize pou ta met lòt legliz nan aktivite sa? M ap toujou panse pou vize mete lòt legliz, men nan kòmansman m pa t panse. Mwen te fè ouvèti la avèk timoun ki lakay mwen, avèk timoun yo mwen wè ki te vilnerab yo. Mwen fè yon rasanbleman ke m pa fè diskriminasyon. Men san pou otan lòt timoun, anpil nan timoun ki la soti nan lòt legliz. E kad la kapab toujou ouvri. Alò mwen di l nan lespri ke m pa konnen nan jou k ap vini yo si gen lòt pastè ki kapab wè mouvman an epi ki vle entegre ladan l pou elaji kad la pli laj, pli gran, pou pèmèt ke gen plis timoun. Paske jodi a m ap fonksyone a anviwon 130, men m panse ke rèv la se pou m atenn yon maksimòm de 1500 timoun. Non sèlman se pa pou soti nan lari, men ladan yo pou n gen de pwofesyonèl de tout jan ki dwe konnen de moman pozitif pou nouvèl Ayiti k ap vini an, paske si pa gen moun ki travay pou nouvèl Ayiti a, nouvèl Ayiti a ka rive epi li opòtinite a nou pèdi l. Men se pou sa ke n ap travay pou ke timoun yo kapab prepare, nou pran yo pou n prepare pou antèman, pou yon ansanm de pwogram ki ka genyen, y ap sèvi, w ap wè inifòm mwen ba yo a, se yon inifòm ki kapab prezante nenpòt ki kote. E m panse ke tout lòt moun ki ka pote kolaborasyon yo avèk sa, sa kapab yon sous de benediksyon, pa pou mwen sèlman, men pou timoun yo, yo kapab jwenn plis vizyon, paske toutotan gen mwayen, gen moun ki pataje vizyon an, kad la kapab vin pli laj, e timoun yo kapab benefisye plis bagay. Ok, dènye kesyon nou kapab fini. Etan done ke nou konnen gen tabènak 1, tabènak 2, tabènak 3, èske se tou lè 3 tabènak yo te ansanm? Non, se tabènak 1, tabènak 3. Tabènak 2 pa t la e tabènak 4 pa t la. Se tabènak 1 e tabènak 3 ki genyen kòdone a ladan, majorèt la ladan, yon pati nan tabènak 3 e yon pati nan tabènak 1. Nou fè fizyon an maten an, epi yo tout rankontre pou bay prestasyon ta nou wè maten an ki soti yon benefis. Dakò, mèsi pastè, se te SMS Production. M panse se mwen pou remèsye w paske se ou ki te la pou te sèvi nou, pou ke nou ta kapab ofri timoun yo yon meyè imaj, yon imaj akseptab. Nou di w mèsi e nou di SMS Production mèsi, bon travay. E n ap di tout moun ki ta ka vize kote w ye w ap gade imaj sa, ou wè timoun yo, lè n fini y ap manje. Nou gen plis vizyon pou yo pou ke yo kapab gen yon sant, pou n gen yon lekòl pwofesyonèl, pou n kapab desèvi timoun yo e fòme yo pou demen si Dye ve. Si gon moun ki ka ede nou, li kapab rele nou nan 509 34 09 59 43. 509 34 09 59 43. Konsa nou kapab pataje vizyon an, nou kapab pataje konpreyansyon nou, e timoun yo kapab yon benefis. Dakò, mèsi. Mèsi bokou.